chèf ki ka pran responsablite yo. Nèg yo gentan boule yon blennde nan men nou. Nou gon polisye li dlo n ap chache l, nou pa janm ka wè misye. On 27èm pwomosyon. Misye rele Marcel vre mesye. N ap chache misye, nou pa janm ka jwenn li, nou pa gen kontwòl misye. Michel misye rele, on 27èm pwomosyon. Matisan la nèg yo gentan boule yon blennde nan men nou. Men n gon dezyèm blennde la, nou pa gen anyen n ka fè ankò. Bal nou fini, blennde a touche. Mesye nèg yo tèlman anraje, si se pa inisyativ pèsonèl nou nou fè, gen 8 polisye idmo anndan blennde, blennde yo an pàn, nèg yo pa voye bakòp, nèg yo ka pran kou a pou nou pa. Bonjou bonswa a tout konpatriyòt nou yo kap viv patou aye nan mond lan, sa pral depan de lè ou pral tande gade videyo sa. Pa bliye w sou chanèl paw la Eoya yon magazin ki la poul enfòme w de tout aktyalite kap pase nan mond lan. Enfòmasyon nou pote pou jodi samdi 2 oktòb 2021 an, yè ki te vandredi premye oktòb 2021 an, lapolis la pran gwo kou, gwo echèk ankò nan Matisan 7. Yon polisye arive pèdi lavi l e yo boule yon cha blende. Mezanmi kote bagay sa prale, kote sèvis de ransèyneman lapolis la e kote ranfò yo te ye, èske yo pat la atan? Nou pral wè sa pi devan nan yon voice avèk kèk videyo. Yon lòt kote, ansyen premye dam nan Martine Moïse de retou nan peyi Dayiti, li fè gwo deklarasyon, nou konnen li te rann li nan peyi Etazini pou l t al pran swen nesesè. Ebyen li de retou yè ki te premye oktòb 2021 an, li fè gwo deklarasyon, e li pale de sitiyasyon peyi a, e li di li pral pale sou tonb ansyen prezidan Jovenel Moïse. Nou pa konn kisa l pral di, men li pale konsa. Sur le plan international, peyi Larisi fè gwo jès ansanm avèk peyi Mali kote li ba l anviwon 4 elikoptè tip 171 e plizyè lòt materyèl ankò pou founi lame peyi Mali a pou l rann li pi fò. Se tout gran pwen sa yo nou pral devlope pou ou ansanm men kite m moutre w youn nan fason ou ka ede nou grandi avèk fanmi an se lè ou abòne, kòmante, pataje, like. Lè w fè sa ou fè ti kè nou kontan anpil. Ann ale, men kijan ou kapab fè sa. Mèsi ak pasyans ou ak fidelite ou. Yè ki te premye oktòb la, jan m te di nou nan kòmansman videyo a, Polis Nasyonal Dayiti pran gwo kou. Kote yo pèdi yon polisye idmo 28 èm pwomosyon e yo pèdi yon cha blende. Ki kote bagay sa prale? Ann swiv ansanm avè m jan polis ki te nan cha yo t ap rele pou yo pote yo sekou. Men ta sanble sekou a pa t rive a tan. Sa rann ke yo pèdi cha a e yo menm pèdi yon polisye. Ann swiv ansanm avè m. Yon chèf ki ka pran responsablite yo. Nèg yo gentan boule yon blennde nan men nou. Nou gon polisye li dlo n ap chache l, nou pa janm ka wè misye. On 27 èm pwomosyon. Misye rele Marcel vre mesye. N ap chache misye, nou pa janm ka jwenn li, nou pa gen kontwòl misye. Michel misye rele, on 27 èm pwomosyon. Matisan la nèg yo gentan boule yon blennde nan men nou. Men n gon dezyèm blennde la, nou pa gen anyen n ka fè ankò. Bal nou fini, blennde a touche. Mesye nèg yo tèlman anraje, si se pa inisyativ pèsonèl nou nou fè, gen 8 polisye idmo anndan blennde, blennde yo an pàn, nèg yo pa voye bakòp, nèg yo ka pran kou a pou nou pa al chache lòt polisye yo menm. Se n fè inisyativ pèsonèl nou, nou obli nou pran, nou pran, nou pran nan polisye rete 2 lòt polisye nou pat ka pran nan lòt blennde a menm. Pami 2 polisye yo ki te rete a, men gen youn nou pa wè, e ke yo boule blennde a, yon sèl nou vin ansanm avè lòt la menm te gentan met pye l atè, nou pa wè misye menm. Mesye nèg yo tèlman anraje, si se pa inisyativ pèsonèl nou nou fè, gen 8 polisye idmo anndan blennde, blennde yo an pàn, nèg yo pa voye bakòp, nèg yo ka pran kou a pou nou pa al chache lòt polisye yo menm. Se n fè inisyativ pèsonèl nou, nou obli nou pran, nou pran, nou pran nan polisye rete 2 lòt polisye nou pat ka pran nan lòt blennde a menm. Pami 2 polisye yo ki te rete a, men gen youn nou pa wè, e ke yo boule blennde a, yon sèl nou vin ansanm avè lòt la menm te gentan met pye l atè, nou pa wè misye menm. Mesye si gon nèg ki ka fon kontak nou matisan la aktyèlman la pa gon chèf ki ka pran responsablite yo nèg yo gentan boule yon blennde nan men nou nou gon polisye idmo n ap chache l nou pa janm ka wè misye on 27 èm pwomosyon misye rele Max la vre mesye n ap chache misye nou pa janm ka jwenn li nou pa gen kontwòl misye Michel misye rele on 27 èm pwomosyon matisan la nèg yo gentan boule yon blennde nan men nou men n gon dezyèm blennde la nou pa gen anyen n ka fè ankò bal nou fini blennde a touche. Mezanmi se jan nou sot ap tande a, bagay yo pa gou nan bouch menm. Men, kesyon m ap poze, èske avèk pil bandi sa yo, si n ta pran Matisan, gen Izo 5 segond, gen Gran Ravin, se pa ni 2 ni 3 sòlda ki egziste e ki gen materyèl lou nan men yo. Èske yon sèl blende ka fè yon operasyon kont bandi sa yo? E lè nou konnen ki zam, kalte zam nèg sa yo gen nan men yo? Se enposib e Sa nou pa dwe asepte l nan men wo kòmandman yo, paske yon polisye pa ka ap mennen yon entèvansyon pou sèvis ransèyman an pa la pou li ka fè yo pote ranfò bay lòt mesye ki an difikilte yo. E kòman sa fè posib pou polisye ap mennen operasyon nan mitan chen anraje sa yo pou bal yo rive fini e ranfò a pa rive a tan ki fè nou menm arive pèdi yon polisye idmo. Pa bliye polisye yo la pou pwoteje e sèvi malgre gen anpil ki pran move chemen an. Men nou pa ka inyore yo, nou pa ka lage yo bay bandi, chen anraje manje pou nou. Paske Polisye yo soti nan vant pèp la, nan pitit malere a, nan geto a tou. Sa a, nou pa gen dwa asepte l. E nou pral swiv ansanm avè m kijan nèg yo ta pral boule cha a. Nou pral swiv avè m videyo a. Bagay yo tris, bagay yo bay dlo nan je, bagay yo bay kè sote. Ki kote peyi sa prale menm? Mezanmi se jan nou sot wè a, bagay yo pa bèl ditou lè bagay sa yo ap pase nan je lemond. Imaj sa yo pa fè peyi Dayiti byen ditou ditou. Y ap imilye konpatriyòt nou yo k ap viv aleksteyè peyi a plis. Mezanmi li lè li tan pou nou met tèt nou ansanm. Wi, nou dwe met tèt nou ansanm pou nou ini nou, pou nou chanje Ayiti. Paske Ayiti se pou mwen, Ayiti se pou ou, Ayiti se pou nou. Nou dwe met tèt nou ansanm. Lòt semèn nan pral gen eleksyon, ann veye fo politisyen ki pral ba nou bèl diskou. Politisyen abolotcho souf nan tchou sa yo ki pral pwomèt nou. Men, yo konnen pi devan yo pral plonje Ayiti pi ba ke jan l ye a. An nou ini nou, ann met tèt nou ansanm. Nou ka fè l menm jan zansèt yo te fè l 1804 pou yo te ka ba nou endepandans nou. Wi, premye pèp nwa lib nan mond lan. Nou kapab. Paske imaj sa yo pa bèl. Imaj sa yo n ap vann nan pa bèl antanke premye pèp nwa. N ap chanje lòt faz, nou pral pale de Martine Moïse. Ki de retou nan peyi Dayiti apre plizyè jou kote li t al pran swen nan peyi Etazini. Li retounen yè ki te vandredi premye oktòb 2021 an e li fè gwo deklarasyon, li pale de jan peyi a ye a e li di li pral pale sou tonm defen an. Ann swiv ansanm avè m kijan l t ap reyaji nan mikwo laprès. M ap salye tout oditè, tout telespektatè, tout televizyon ki la avèk radyo ki la, keseswa sa ki soti Pòtoprens avèk sa ki nan depatman an. Mwen vle di yo ke mwen kontan aswè a paske finalman mwen retounen lakay, kòm m toujou di, lakay se lakay. Mwen retounen pou plizyè rezon. Mwen retounen paske fò m te retounen. M pa t ka rete deyò ankò, lakay te manke m. Mwen retounen paske fò m al pase yon minit de rekèyman sou tonm prezidan. Fò m al wè l pou m fè yon ti pale, pou nou ka gade kòman peyi a ye la, tèt anba, kisa k ap fèt. Mwen retounen paske m santi moun yo, yo te manke m tou pou akèy ke m jwenn. M ap ekskize m tou oprè de yo paske vòl la, yo te prevwa l pou 10 zè depi maten. Men malerezman, avyon. Se konsa premye dam nan te reyaji, alò ansyen premye dam nan te reyaji nan mikwo laprès. Ebyen n ap swete l byenvni zanmi entènot yo. E n ap tou pwofite di l tou mete l a disponibilite pou leta peyi m ka tande l. Paske li se premye temwen nan lanmò ansyen mari l e ansyen prezidan peyi Dayiti Jovenel Moïse. N ap pase a lechèl entènasyonal kounye a, Vladimir Putin, peyi Larisi fè yon gwo jès ansanm avèk peyi Mali, kote li fè kado anviwon 4 elikoptè tip 171, kanmenm se yon gwo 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 jès, se pa peyi Etazini ki di li se zanmi Ayiti, poutan tout ti dan Ayiti gen nan bouch li, li fin rache l nèt. E li pa deside mete menm fo dan nan bouch peyi Dayiti. Se yon bèl jès. Kenbe la Vladimir Putin. E li fè l kado plizyè lòt zam pou ranfòse lame a. Kanmenm se yon gwo jès, gwo jès Si peyi Etazini te fè sa anvè Ayiti, jodi a ensekirite pa t ap janm blayi sou peyi Dayiti konsa. E nou menm nou t ap rale yon souf, nou t ap soti alè paske bandi yo t ap konnen ke lapolis la gen bon bagay nan men l e lame a gen bon materyèl nan men l. M p ap ba w manti, a chak fwa ke bandi yo ta eseye taye banda yo, yo t ap repliye. Se la mwen kite nou mezanmi, si nou pa t ko abòne, fè sa, kòmante, like e fè ti kè m kontan. Tchaw! A la pwochèn pou yon lòt videyo.